Doktè, èske m ka fè sèks, fè bagay pandan m gen règ mwen? Repons lan se wi. Pa gen ankenn rezon medikal ki anpeche oubyen ki ka bloke de moun ki gen volonte, ki planifye, ki gen anvi fè bagay paske fi an gen règ li. Nou ka pale de avantaj, nou ka pale de enkonvenyan. Pami avantaj ke yo dekouvri lè yon moun fè bagay pandan ke l gen règ li, se sa nou rele matris lan ki yon ti jan kontrakte pandan fi an gen ògasm li. Apre ògasm lan, matris lan kontrakte, matris lan pral yon ti jan lache, pandan l lache an, sa ede doulè an diminye. Lòt bagay ki genyen, se yon eleman ki rele andòfin ki sekrete, ki fè moun nan santi l byen. E depi gen bon relasyon seksyèl k ap fèt, bon bagay k ap tonbe, w ap wè moun nan menm bliye tout diskonfò ke l ka genyen pandan sèks la. Dezyèm bagay ke yo rapòte, se dire règ la. Lè w fè bagay pandan règ ou, dire règ la konn pi kout. Tank gen kontraksyon, tank gen ògasm, se tank gen posiblite pou yo elimine, pou yo elimine sekresyon ki te genyen nan matris lan. Tank yo elimine pi vit, sa vin fè ke gen posiblite pou règ la, pou dire règ la diminye, pou fini pi vit. Twazyèm bagay ki genyen, se moun ki genyen bòbòt sèk oubyen ki oblije dèfwa itilize librifyan pou mouye bouboun yo avan yo fè sèks. Moun sa a, nan moman règ li gen, li gen règ li an, li pa bezwen ankenn likid, li pa bezwen ankenn librifyan. Paske bòbòt li tou mouye, li tou pare, li kapab fè sèks san pwoblèm. Katriyèm bagay ki genyen, gen moun ki konn gen drive seksyèl yo, libido, kòmsi ki mete yo plis gen anvi, swa pandan ovilasyon, swa pandan yo gen règ yo. Moun ki fè sèks pandan ke yo gen règ yo, yo gen plis anvi fè sèks, yo fè plis sèks pandan yo gen règ yo, e yo pran plis plezi ladan li. E dènye aspè, bon m pap di dènye, gen anpil lòt, men m ap bay yon dènye, se kesyon pa egzanp tèt fè mal, migrèn. Migrèn, moun nan gen dwa di w aprè ke l fin fè bagay, li atenn ògasm li, migrèn.